Gen chapo sou ka w. E kote w rive pafwa w pa ka fè kòlè a. Pafwa w pa ka fè kòlè a. E m pral di w, gade non, lè w gade yon grenn mayi w plante, yon grenn pwa w plante, e gade non, aprè 4 jou fò w al gade l pou wè, pou ouvri tè a gade l, e w pral jwenn nan menm grenn pwa sa, li deplwaye, li ouvri l, epi anndan l gen yon lòt bagay k ap soti, men sa w te plante a l ret anba tè a. E kèkfwa dyab la vini pou l fè w deplwaye pou soti nan moun ke w ye a antanke kretyen. L ap fè w deplwaye, paske imedyatman ou pouse dekò nou vin sanble yon bèt. Depi w kòlè w sanble yon bèt. Depi w kòlè vizaj ou fè moun pè w. An kòlè. E dyab la k moutre w la ou pa la. E pa ou menm ankò, ou soti nan moun ke w ye a, ou soti nan lavi kretyènte. Paske kretyèn nan, moun ki kretyèn nan li difisil pou konprann li. Paske se yon kapèt. E Lesenyè bay gardyen an li gade silans. E li menm li va konbat pou ou. Depi w gade silans, ou pa nan kòlè. M sonje premye madanm marye m, m te bay yon ti kal temwayaj isit la. E gen fwa m kriye, m te rann yo nan je. M di, Senyè, touye m! E lè l touye m nan, lè m ap mande Senyè a pou l touye m nan, se goumen mwen m ka goumen, se dan mwen m ka rache ak men. Rache dan. M di, Senyè, m pa ka rache dan. E si m te nan rache, si m te rache yon de grenn nan bouch m, m ta la pou pèsekite m. Paske m pa ka ba Senyè lòd e pèmisyon pou l aji. Yon seri de timoun piti gen entèlijan pase nou. Depi w ti gade, w wè yon seri de timoun piti, depi yon ti chen fè yon haw, rapid la se kouri yo kouri al chache pye papa yo. Refijye nan pye papa yo, yo ap manman, manman, chen an, manman, manman, papa, papa, refijye. Pye papa. Li gen kò menm avè w nou reyaji, nou pa kite papa reyaji. Nou kapab, nou gen gwo ponyèt. Nou fò. Nou fò. N ap santi fò tou. Lògèy gonfle lestomak yo. Sa fè mal. Moun yo ògeye. Sa fè mal. Moun nan pa atann Shabbat. Lògeye, li santi. Bon, m pral di w yon lòt dènye bagay ankò, w pa janm konnen. Dakò w di manti. Bon moun nan te vin la pou l mande pou l chante a la gloire de Dieu. Se yon bèl rad li gen pou legliz la ka lwe yon bèl rad jodi a la l mande pou l chante pou l jwe kawòl wi. E mwen chante a la gloire de Dieu. Oh m vle beni non Bondye nan yon chan. Anvan l vini loure wi. Li pral beni Bondye nan chan an. Anvan l vin al loure wi li di betiz wi. Anvan l vin al loure pou de pou de. Anvan li al kenbe madanm li nan tèt li kouri ap mande l dènyè kay al fè tèt al kouri pi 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 li di e m vle beni non Bondye non jan Bondye pa t wè lè w t ap sevre madanm nan nan kay la kounye a e la w pral vin beni non Bondye non jan lògèy gonfle yo epi gade nan gade anndan lakay la gade lè mwen sen frè pase ooh li sen pase sendenden. Gon seri de sa nan lakay la tankou anj lè w legliz la, lè w rive la, e wi, e se, an nou rele di beni swa Letènèl, li pwose. O aswè a m santi m kontan e m vle beni non Bondye non chan. Li sot genyen mari l nan kouri. Li pouse mari a. Madanm la rèd non. Epi lè li rive la, li vin beni non Bondye non chan. M renmen wè yo lè konsa. Senyè a wè lè w vin beni non non chan la. Men pa kwè lè w t ap desobeyi mari w, ap sekwe mari w. Hein? Li pa kwè sa non. Li vin wè. Senyè a se lè w rive la wi. Ou vin beni non Bondye non chan. E lè sa Senyè a wè w. Men lè w t ap manke mari w de gras. E m ap di w bagay, li t ap di w bagay madanm marye aswè a. Gon madanm ki gon ti manje, yon ti farin. E ti farin sa l genyen an, madanm nan pwononse, li pral chache bwa pou l kwit ti farin sa pou l manje ansanm ak ti gason l lan. Aprè, lafen, li pral tann lafen pou pete fiyèl yo pase pa gen anyen ankò menm. La parole de Dieu nous a expliqué, Eli rive nan zòn nan, Eli kouche nan raje a, Eli tou anba afè l pa bon, Eli tonbe aba. E madanm nan ap chache ti bwa, chache ti bwa, chache ti bwa. Chache ti bwa, epi n ap mache, chache ti bwa, epi sa ki pase, n ap chache. O, mesye, kote mesye sa soti vin avèk sa la? Madanm nan prale, epi li di, madanm nan tou wouj lan, paske nan raje sa, yon gason kouche atè a, men yon koulèv. Sa w di mesye? Tanpri madanm, ale yon ti dlo pou mwen pou mwen fè sa rapid. Li di, oke. Madanm! O, mesye, sa w di ankò? Li di madanm nan ap gade li atè a. E li di, gade non, madanm, ale pran yon ti pen pou mwen. Li di, mesye, pandan w ap mande m pen an, gen yon ti farin lakay la. E ti farin sa mwen fè ti bwa sou bwa, mesye, vin chache ti bwa sa yo, m pral fè yon ti dife, m pral bouyi ti farin nan pou m ak ti gason m nan. Fini m fini, se lafen n ap tann pou pete fyèl nou, paske tout moun nan peyi a fin mouri ak lafen, mesye, m pa gen pen lakay mwen. E li di madanm nan, ti farin sa w di genyen an, ale fè yon pen ladan kote mwen an premye. Selon sa pawòl Bondye di, kay sa a p ap janm manke farin jiskaske lapli va tonbe nan peyi a. Epi madanm nan resevwa pawòl la, madanm nan ale lakay li, fè yon pen pote pou Eli. Kite m di w yon bagay tande, Eli te reprezante yon tip de Dye pou madanm sa a. Nou dakò? Eli reprezante yon tip de Dye pou madanm sa a. Se Bondye ki bay benediksyon. Lòm pa bay benediksyon, se Bondye ki bay benediksyon. Mentnan, Papa Bondye sèvi avèk Eli pou l beni madanm sa a. Nan moman an, Eli te reprezante yon tip de Dye pou madanm sa a. La parole de Dieu di konsa, l'homme est le chef de la femme. E m ap di w, gason sa a, sa ki sèvi se Jezi Kris. E nan kay la, mari w reprezante yon tip de Dye pou ou. Amen. Ann al wè, nou vin bay Bondye glwa. Vin mete non Bondye nan yon chan. Nan yon chan. Vin ka kenbe mari a. Fè l dòmi avè l. Di a sa pa fè, sa pa fè. Mwen, sa pa fè, e pa fè. E pa fè. Kite mwen sa deja. Yon ti chèch, yon pen. E nan mitan konferans li ye, men pa konn ki jan fè l respè la, men li pastè! Li pa E li pastè! Mwen se tout moun di w pastè. Mwen fè mari m nan atè. Epi w ap tann pou Lesenyè vin beni kay sa a, pandan w ap derespekte chèf la. Bon, Lesenyè a di konsa, bon, mwen menm ou pa wè w di ou renmen m. Bon, sila ki chita bò kote w la, nou lè nou pa renmen yo, w ap di mwen ou pa wè, men se yon mantè ou ye. Hein? Ou renmen Bondye, e ou pa respekte chèf ki mete bò kote w la, w ap tann pou kay sa gen benediksyon. Bon, gon dènye kote nan Timote, si m pa twonpe m, menm si nan Timote menm, li di konsa yon fanm va sove se lè l fè pitit. Ou pa fè pitit an nèg? Ou pa fè l deja? Ou pa fè yon pitit san mari w? Di m non, si w pa fè yon pitit san mari w. Si mari a pa kenbe w l ap koumanse manyen tèt ou. Epi w pral sove. Se lè w fon. Gade wè, ou tande jis kote Senyè a voye plas mari w nan lavi w. Kote ke Labib di pase lè w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou sove. Malgre sa sove fanm nan pa garanti. Sove fanm nan li gen yon garanti pa fin genyen la. Malgre Jezi sove l wi, men li gen yon dènye bagay ankò. Fòk ou fè yon pitit ak mari w pou sove. Fanm fò fè pitit pou ka sove. E sa Labib di. Pa konn poukisa l di sa pou fanm yo. M ap di w Bondye mete chèk sa bò kote w, pa gen pou w ap derespekte l lè w vle, di l sa w vle, di l sa w vle, epi kounye a ankò, ay Jezi, ay papa, ay Jezi, ay Jezi, di donk, desann bò a tande, pran souf, pa vle pèdi tan w, pa vle pèdi tan w, pa bliye, David nan mòn nan, David nan mòn nan ap gade mouton. Seyè a di, si misye ka pran pasyans byen ak mouton sa yo konsa, li ka responsab yon pèp pou mwen tou. Hein? Apot Pòl ap matirize kretyen. Seyè a di, pèp, si misye fè travay sa a byen konsa nan matirize moun, li ka sove moun konsa pou mwen tou. A si fanm sa a pran swen mari l byen, bi priyè sa a gen anfas mwen an fò m rezoud li. Jan fanm sa respekte maril byen. Yo di nou konsa gen yon nèg, yo di menm si yon nèg te mèt bandi pou mwen, yo di yon fanm ka drive l, yon fanm ka, yon fanm ka al avè l. Yo di gen yon fanm ki ta mache ta bòkò, men paske li vle domine mari l, madanm nan mache twòp. Ka bòkò a, donk ka oubyen di bon madanm, gade degaje w rapid, pa fè yon dènye travay pou ou. Chache yon lèt tig, pote ban mwen tig. Oh, tig la depi nan wout li ka lage. Li pa ko rive non, gentan fò nou fè 25 moso wi. E madanm nan chache l, mache l, mache. M pa bezwen madanm sa woule avè m chili pou m gou san. Epi gade nan wout la li jwenn tig la, l ap mache, deplwaye li jwenn tig la jis li tire tig la vre. Li tire tig la, li tire tig la, li jwenn lèt la, li pote ba bòkò a. Nou ka di madanm sa se lèt tig la, se li wi. M pote l vini. Li di madanm, si w ka ale dousman jis pou pran lèt ou tig, mari w, ou ka domine sa. Ou sonje m te di sa isit la, m te di konsa, kè yon gason, sa l te ye? Men se premye bout nou. Nou pa ka jwenn nou te sa, medam yo te di sa. Sa l te ye la pou bagay ete a. Medam sa te di kè yon gason se kisa l ye pou mari, kè yon gason kisa l ye pou madanm li? Jaden. Jaden, mwen te di koze sa. Yon flè, yon flè. Nou pa t ka konn sa. Nou pa t konn sa. La mwen te di koze sa. M te di sa isit la, menm mwa pase a, m te di sa premye fwa. M te di kè yon gason kisa l ye pou mari, madanm li? Se yon flè. Sispann frè, e fanm nan pa lapè pa gason. Yon tè fètil. Non, non, kite yo. Yon tè fètil. Yon tèren fètil. Kè mesye a se yon tèren fètil. Lè nou pale de yon tèren fètil, se yon tèren ki ka fè tout manje, tout manje ou plante ladan l va bon. Ebyen, ou fèt pou plante bon grenn ladan l tou, pou w kapab rekòlte bon grenn. Imajine w, ou pa fouti di yon gason, cheri, mon amour, pou l pouse w yon pawòl pi ke bon, li difisil. Paske w plante yon bon grenn nan kè a. Men, le pli souvan, lògèy manje yo. Wi, lògèy manje yo. Lògèy manje yo. Lògèy manje yo. Kote yo prale, ou pa konnen. Men nan bon lògèy k ap gonfle lestomak la, wi, yo pou l pa pèdi bon. E lè w gade m w ap pase dwat konsa. Di sè, sa w fè la sè? Sa w fè nou konsa sè? Yo monte nan gwoup la ak nou, bon kilès ki pral nan plas ou a pou kontan pa te Wè, sè m nan, sè m nan, sè m nan kote la, bon, veye nan gonfle lestomak ou a, bon, mete lestomak ou. Plezi pase sèvi Bondye. M pa kwè gen anpil moun k ap vin legliz se nan gade nou bèl yo ye fè yo pa vin sèvi aswè a. Epi nan yon bèl la di wa bon chan di m vle louwe non Bondye nan yon chan. Ou pa ka yèswa se nan yon bèl ou te ye, epi aswa wap vin mande pou yo ba w yon chan pou chante, ou vle beni non Bondye nan yon chan, ok. Men yèswa ou te nan yon bèl. Chapit yèswa te tèlman bèl, ou pat ka deplase. Ou te nan yon bèl. Yo pito plezi pase sèvi Bondye. An Ayiti, lè w tande Brezil ak Ajantin pral jwe, pa gen legliz. Tout pastè mèt te fèmen pòt legliz yo. Bon, pral nou gen pastè tou yo sou chè a la y ap bege pou mal kabrit, pastè yo ap sonje èske Brezil ap genyen oubyen èske Ajantin ap genyen. Yo pa sonje, gade yon bib nan men yo la, yo pa sonje non sa y ap di la a. Gen pastè konsa, li pito plezi pase sèvis Bondye. Ki kote nou prale? Vwala fò nou mete Bondye an premye pozisyon nan tout bagay. Yèswa m t ap di w, avan yèswa m t ap di w ke Bondye se, Bondye ap seye Abraram paske lwa Abraram depase renmen ti Izarak. Renmen an depase! E non, ou fèt pou renmen Bondye anwo tout bagay. Kòman w pral di m renmen Bondye epi w pa renmen sèvi Bondye? Kòman ou pral di m renmen Bondye, ou pa renmen vin nan sèvis Bondye? Kòman ou pral di ou renmen Bondye, ou pa renmen vin nan tanp la pou vin loure Bondye? Paske lè nou vin la, nou pa vin fè de bagay. Nou vin adore Bondye. Ou wè sa m ap di w la la, Bondye pa gen anyen ladan. Sa m ap di w la a, Bondye pa gen anyen ladan. Men li di, fòk nou anseye moun yo. Fòk nou viv avèk ansèyman, fòk nou tande la parole de Dieu. Li di lòm nan pa ka viv sèlman avèk manje, men fòk li viv avèk lapawòl la. E sa m ap fè la a? Men l pa gen anyen ladan li menm. Ou konn kilè Bondye pran l? Se lè nou kanpe n ap kantonne des chansons pou n adore le Seigneur. E pa baka pa pase non. Baka pa pase. Baka pa pase. Seyè pa gen anyen nan baka pa pase. Non. Se baka w ap di ba w pase, w ap chante, men w pa ka adore le Seigneur. Pa bliye m di w konsa gen chante, gen adore le Seigneur tou. Nèg nan, nèg yo, nèg yo k ap chante la, y ap chante. Nèg ki gen djaz yo, yo chante, yo chante bèl, yo gen bèl enstriman, bèl, bon mizisyen kapab, yo y ap chante, men yo p ap adore Lesenyè. Hein? E ou menm toujou nan di m pa kapab pase. Ane sa m pran desizyon pou m sèvi Bondye, ou gen 20 an nan levanjil, se ane sa ou resi pran desizyon pou sèvi Bondye. Ou pa chante, ou pa adore Lesenyè. Men lè w ap chante dè kantik kòm dabitid, avèk chan ki enspire, ki soti anndan Bondye, anndan Lesentespri Bondye, se sa w ap adore Bondye, se sa k Bondye. Alò, lè w vin la, ou vin adore Bondye. Men kòman w ka di m, ou santi w lou pou w vin adore Bondye, epi w di m ou renmen Bondye? Kouman w pa di m se lè w la w kretyen, men lè w lakay la se yon bèt ou ye. Lè w anndan legliz la w kretyen, men w la lakay la w gade non, anfen. Epi yon pastè ki yo di ki leve, yo transfere l, epi yo voye yon lòt pastè. Men nan legliz la, y ap pale de yon sè, yon sè, o tout moun se sè, men yo gen lontan yo pa wè sè a. Pastè a emu de konpasyon, li di fò m al vizite sè sa. Epi Bondye ap di konsa, men y ap pale de yon sè, mwen m pa ka janm vin legliz. M gen kèlke jou la m pa ko wè l. An nou deplase avè m nou al koute l kay li. Konn kay li? Li di wi pas. Nou ka konn kay la, nou prale. Epi yo rive, yo prale, yo rive lè lakay la, yo frape. Pa gen moun. Pa gen moun. Pa gen moun. Epi vwazen an ki sot kote li di, vwazen an pale, li di, mesye bonjou. E kisa nou te bezwen la? Li di, sè entèl wi k abite la, nou te vin kote l. Li di, o, li la wi, li la, li pa lakou. Lè w wè si nou frape la, li difisil pou. Vwazen sè lè kanmenm. Lè la fèt la pa fèt la, se la w kanmenm. Paske sa m te pral fè w la, gen de jou mwen te di woup, ou wè m. Epi, Pandan byenneme a di, Enben, sa pou m fè, paske li lwen dèyè a, pran yon ti wòch. Pran yon ti wòch, voye sou do kay la, l ava santi gon moun k ap mande pou li, epi l a soti. Epi sa ti dyab la fè, fò dyab li pran vre, li pran yon ti wòch, li tire l. Madanm sa sot anndan tout goyim nan do l. Madanm sot anndan de kòn nan tèt li. Men legliz la gade se pa ti sè ki sen pase sè denden. Oh se sè la, se frè a, e pastè, m pa pas. Epi tout moun ala sè bon sè mesye, ala sè bon sè. Tout moun nan legliz la gen pwoblèm paske yo pa wè sè a. Tout pastè a tèlman tande non sè a repete. Anndan legliz la, pastè di fò l al kay sè sa pou l se pa kèk pwoblèm li genyen kòm nouvo pastè. Epi lè l pouse goyin sot anndan. Ah! Kote moun sa ki nan ti wòch la? Èske se pa pou l menm? Li wè dyab la ak yon mesye. Li wè dyab la ak yon mesye. Li di,